Go to school. You have to go to school. Because ou wè lè w al lekòl, entèlijans, konesans ap pèmèt ou saj. E ou wè lè w saj, moun ap vin sou chemen w. Ok, ou fin fè m sa a 3 nèg, ou pran m, ou bat mwen, pa vre? Gade jan w kraze figi m, gade zye m, ou manke pete je m. Yo ban m kout pwen nan je m atè a, y ap pile m, y ap choute m. Lè w fè l, ou satisfè dezi w, ou satisfè anger w. Men w bliye ke m se yon karaktè, m se yon moun ke anpil moun konnen. This shit gonna be televised. Kounye a men sa ap desann nan figi mwen. Hein? M lopital, m Brigham Hospital. Pou moun ki ekri sou ki nimewo pou yo ban m sipò, 857 241 06 91. Nimewo sa gen Zelle. Zelle la se Pierre Jovenson. M ap bezwen sipò nou. Paske si nou di nou renmen Pè Jojo, kounye a, se kounye a pou nou montre m li. Paske nan moman an la, m lopital, m ap pran swen. My eyes is dripping blood. Ou konprann poutèt kisa? Poutèt yon bagay social media ki se bagay emosyonèl. Nou pran emosyon nou, nou mete l tout kote. Lè nou parèt la, nou di, gen moun ki gen 30 a 40 an la, ki pa janm regle anyen a vi yo. Èske moun bat nou? Èske moun leve men sou nou? Non. Moun pa fè sa. Ou genyen ce qu'on appelle freedom pou pale. The freedom of speech. Ou gen dwa pou pale. San moun pa leve men sou ou. Se premye amandman an, lè w ap citizen, lè w ap siyen citizenship ou, se premye amandman an. Ou gen dwa pou di sa w vle, but mete emosyon nou de kote lè n ap gade Facebook. Poukisa? What did I do to you? Poukisa ou vini ou pran m, ou bat mwen, ou pete je mwen? Poukisa ou fè m sa? Pandan se tan se yon pitit yon lòt manman m ye. Wi m se yon parleur de caca. Nous sommes tous des parleurs de caca. Men lè w vin la ou hurt feeling mwen konsa. Basically you gonna need a Jewish lawyer. Because m ap chaje w. E m pa vle Ayisyen di m pa fè sa paske gade eta figi m e sa figi m mwen fè kòb. Se a machwè m mwen fè kòb. Sa machwè m mwen fè kòb. Ou pran machwè m ou kraze l. Sa vle di ou vle kraze biznis mwen. Ou wè? Ou wè san k ap sot anba zye m? Kòman w santi w now? How do you feel right now? My eyes is dripping blood, running all over my face. Poutèt kisa? Paske ou ka rayi m, li nòmal. Li nòmal ou ka rayi m. Li nòmal. Oh, thank you, chérie. Thank you, mon amour. Li nòmal ou ka rayi mwen. Men rayi m, sa pa vle di ou gen dwa tou pou pote atent a lavi mwen. Pou pote atent a pèsonalite mwen, paske que l'on veuille ou non, m se pitit yon lòt manman. Now, how would you feel? Yeah. Hein? Se yon lòt zanmi nan travay la ke m te gradye avè l, ki pran machin mwen k al depoze l pou mwen lakay mwen, 262 Fuller Street nan Dorchester. Kisa m te vin fè? M soti, m al bay yon moun Biden love. Lè m ap pale kaka de moun Biden nan, mennaj mwen se ti Biden li ye. Ti Biden yo pa gen moun yo dous konsa non. M plen fanmi, m gen nenpòt 7 fanmi m ki vin la nan Biden wi. Lè m ap pale kaka de moun Biden yo, se konprann nou pa konprann ke m se yon blogè, m bezwen atansyon. Lè m pale kaka genyen ki move k fache, men sa pa vle di ou gen dwa pou pote atent a vi prive m, pou pote atent a vizaj mwen. Gade sa w fè zye m. Gade jan w imilye m. Nou 3, nou kenbe m, nou bat mwen byen bat. Nou chire rad mwen, nou kase chenn mwen. M gen ti chenn mwen ki toujou nan kou m pou m fè ti jènjan m. Nou kase l. E lè yo kase l la, yo ta pral eseye vòlè l pou y al avè l wi. Se la a m ap di nou defo sa n kite Ayiti n vin la a, li pa bon. Nan lè Trump di nou konsa nou lage nan vòlè kanna, vòlè lapen, vòlè yon seri de bagay, nou fè l vre. Paske atitid nou. Mwen menm, se rezon sa k fè lè nou fin bat mwen, m pa di nou anyen. Se yon sitwayen ameriken m ye, m ap ranpli devwa sivik mwen nòmalman. Demen lendi a m pral nan kot la. M p ap ba nou manti, m ap chaje nou ti mesye. M pa bezwen yon public apology, but I'm gonna sue your ass. Se swa yo depòte nou, paske sòm mwen pral mande a, I got a Jewish lawyer, sòm mwen pral mande a, mwen konnen nou p ap genyen l pou nou ban mwen, se sa a k ap tou rann ke nou ret nan prizon, epi depòtasyon. Paske ou pa gen nul dwa, nul dwa sous aucun prétexte pou w ap bagay, paske. E li pa make sense. Ou ka pa renmen m. Mwen valè moun m pa renmen sou nèt la. Men sa pa di pou m pote atent. Gade san k ap koule nan zye m. Sa pa di pou m pote atent a lavi l. M gen dwa pa renmen w, men ou egziste. Pou tout moun ki ta bezwen pote sipò yo, paske nan moman an la m ap bezwen sipò nou. 857 258 65 08 se nimewo Zelle mwen. Si videyo sa rive sou ou, fè pwodij avè m, sipòte m. Ok, because it's not fair. Ou konprann? Fò m jwenn jistis mwen. M pa t nan vòlè kòb Petro Caribe, m pa konn yon moun ki si nice tankou m. Se sa k fè lè m sou entènèt moun ap joure m, m ap mande kè. Paske ou pa joure yon moun ou pa konnen. Ou pa joure yon moun ou pa pase yon minit bò kote l. Kounye a m lopital. Mwen Brigham Hospital right now, m ap pran swen. Poukisa w fè li? What did I do wrong? What did I do to you? Mwen gen dwa mwen pou m se yon parleur de kaka. E se nan pale kaka m fè kòb mwen. Kounye a m pa ka al travay.